Bonjou, bonswa, non mwen se Wilson Magnol, mwen vrèman kontan nan minit sa a pou m kapab rantre lakay nou. Chili se yon peyi ki vrèman fè frèt anpil, sitou nan sid peyi Chili. Ebyen, pandan peryòd fredi a rive, tankou pa egzanp lè w pran mwad jwen, jiyè, out, gen anpil fredi. Septanm, oktòb, fredi a li menm, li toujou rete la. Apati de mwa novanm, fredi a bese, desanm, se chalè. Men nan moman ke nou ye a la, nou nan mwad jwen, gen anpil fredi nan peyi a la. Ebyen, otomatikman gen fredi, fòk yo jwenn yon mwayen pou kapab rive chofe kay yo, pou moun yo menm, yo pa genyen pwoblèm. Donk, nan moman ke n ap pale a la, nou pral prezante w yon bagay ki rele estufa leña. Se konsa yo rele l bò isit la la. N ap pote tout detay yo pou ou. N ap pran poz la, n ap tounen toutalè. Nou tounen aprè poz lan. Donk, nou konnen jan ke m te di w sa, nan moman sa la, li fè frèt anpil. Ebyen, moun yo yo menm, yo itilize yon estufa leña ki rele fou a, ki rele fou, ki se yon fou a bwa. Gen a bwa, genyen elektrik. Ok, men sa elektrik yo menm, yo boule anpil kouran. Men sa li menm se a bwa, yo achte bwa, yo mete ladan l pou yo kapab rive chofe kay la. Mèsi anpil paske ou chwazi abòne avèk chanèl YouTube Wilson Manuel la. E sou chanèl sa a, w ap kapab jwenn anpil fòmasyon kote ke n ap kapab montre w tou kòman pou kapab rive prepare manje. Ok, prepare bon mayonèz lè w lakay ou. Ok, m panse ke li menm sa li ap vrèman, vrèman itil. Sa se yon fou a bwa. Men bò isit la yo rele l cocina leña, a leña. Piske gen a gaz, enben sa li menm li se a leña. Kòman sa sèvi? Jan ke ou gade a la, yo mete sa la ki se yon sòt de baraj ki pou evite, alò gen plizyè fòm ladan yo, gen plizyè kalite ladan yo. Donk mezi kantite lajan w genyen an, ebyen se kalite, alò se kantite e kalite e estufa oubyen fou ke w ap genyen lakay ou. Yo mete fè sa a, se yon fason pou yo kapab, kòmsi pou moun k ap sèvi avè l la, pou evite l boule nan dife a. Ok? Li genyen yon sòt de, Kayonn. Sa? Kayonn? Yo rele sa kayonn. Ok, sa rele kayonn. Ok, se li menm ki pèmèt ke tout lafimen an, li monte epi li sòti deyò. Sa a, li vrèman byen ajiste avèk yon seri, avèk 4 vis la ki pèmèt li tache epi ki vin, ki fè ke li pa souke. Ok, sa gen dife ladan la, se sa k fè mwen pa manyen li. Ok, sa li menm, se li menm ki pèmèt ke tout lafimen yo, yo monte pa anlè pou yo sòti deyò. Epi la a li menm, sa se pati kote dife a li menm li ye a. Se la a, nan, la yo mete bwa, ok? E se bwa sa la ki pakouri kò li, ok? Nan tout sa yo nèt. M pral pran yon bèl bout bwa la pou m mete nan dife a, ok? E se sa k ap pèmèt ke dife a li menm li kenbe pandan tout sware a, ok? Ah, sa gen la bay ti pwoblèm. Sa bay ti pwoblèm. Se swa ke m mete yon lòt, oubyen m chanje l pozisyon. Ok? Ya. Ok, li rantre. Wè la, m mete bout sa la. Epi m fèmen li. Epi l ap limen la, l ap chofe espas kote kay la li menm, anndan kay la. Sa a se pati kote sann nan li menm tonbe a. Epi la li menm, se nan sa kote tout sann yo tonbe, ou kapab retire l epi pou al jete kote ke ou menm ou vle jete l la. Li chita sou 4 pye, ok, se pye sa yo ki kenbe e fou a li menm. Tankou w ap gade pati espas sa la, yo di cocinas estufa, ok. Tankou w ap gade espas sa la, la ou kapab itilize l, toutfwa si ou bezwen fè pen, ou bezwen fè makawoni o graten, ou bezwen fè gratine, tout sa ke ou bezwen fè ki gen rapò kòmsi ou vle kuit nan fou, Ebyen, espas sa la li menm, se pou sa li la. Bon, etan done l cho, ok, ka rale avèk men, li vini avèk yon plato, ok, se sou plato sa a, w ap kapab kuit tout sa ke ou menm ou bezwen kuit. Ok? Ok, sa se rès pati anndan an, se konsa li menm li fèt. Ok? La, li fèmen san pwoblèm. Gen ti fè sa a w ap gade la a. Ti fè sa a ki wòl li? Ki sa l fè? Li jwe yon wòl ki vrèman enpòtan. Otomatikman ou apèn ap limen dife a, se li menm k ap pèmèt ke lafimen an, li kouri monte anlè pou l al sòti pa deyò. Oke? Donk, otomatikman w ap limen dife a, ou sipoze rale ti fè sa a ki pou pèmèt lè la li menm, lafimen yo, yo sòti deyò. Oke? Donk, otomatikman dife a fin pran, ou fèmen l, epi dife a li menm li konsantre pa anndan. Oke? E pafwa lè gen van k ap vante tou, dife a li menm, alò, pandan van ap vante, epi li konn pèmèt ke bwa yo yo menm, yo pran pi rapid. W ap gade platfòm sa a, li pa gen dlo non. Fòk nou mete dlo ladan pou l pa bagay. La, oke. Ou yo konn itilize sòt de kafetyè sa yo. Ayiti se konsa yo rele yo, m pa konnen isit kòman yo rele yo. Yo itilize kafetyè sa pou yo bouyi dlo. Toutfwa, si yo bezwen te, fè te, kafe, lè yo bezwen fè manje tou, yo bouyi dlo a nan sa, epi yo mete l nan chodyè a, manje dlo a bouyi pi rapid. Epi la, bonm sa a, yo mete dlo ladan, epi se dlo sa a, bon, yo kapab itilize pou benyen, oubyen tout sa yo genyen ke yo konnen y ap bezwen dlo cho, oke, yo itilize sa li menm. E ti fè sa a tou, ki wòl li? Se li menm ki pèmèt ke, tankou w ap gade sa la, oke, sa a se espas kote ke la, si m retire sa la, oke, ou pral anba dirèk kote dife a li menm li ye. Ou wè sa m ap di nou an? Gade pou wè. Ou wè lafimen k ap sòti ladan l? Donk, plis ke ti fè sa li menm li rale, tout lafimen yo, y ap monte anlè. Oke? Si m pa vle ouvri pòt sa a pou mwen mete bwa, m ka rale sa tou, mete bwa. M ka mete katon, etsetera. M ka mete katon ladan l. Wè, tou sa. Li gen yon lòt pati ankò la. Tout sa yo, toutfwa, si toutfwa mwen vle mete, si m vle mete bwa. Oke? Ok. Donk, cela veut dire que sa, obligatwaman, fòk ou genyen l paske se li menm k ap pèmèt ke ou retire espas sa a pou mete bwa ladan l. Ok. Donk, sa li menm, bò isit la, li rele estufa leña. Se gras ansanm avèk sa ki pèmèt ke fredi yo menm, yo, fredi a pa touye moun. N ap gen pou nou vini ansanm avèk yon lòt videyo pou ou, pou nou prezante w estufa elektrik lan, ok, ki pèmèt ke kay la li menm, li chofe, ok? Dakò. Non mwen se Wilson Manuel, mwen kontan anpil pou m te kapab montre w sa yo rele estufa leña oubyen fou a bwa nan peyi Chili. Pa bliye, n ap kontinye fè travay la e n ap pote anpil, anpil videyo pou ou. Abòne ansanm avèk chanèl la, sa se youn nan bagay k ap pèmèt ke ou jwenn tout videyo ke nou menm nou pataje yo. Merci beaucoup, tchaw tchaw, à la prochaine.